Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou chèn Mika BBF e byenvini nan nouvo vlog sa. Nou ka wè ti bote, ok? Ok? Aktyèlman, jodi a se... Ok, li fini. Jodi a se ki jou? Jodi a se vandredi, vandredi 29 out, dènye vandredi nan mwa a. E mwen te jwenn envitasyon de la part de Edza. Edza se yon jèn fanm mwen konnen. Depi kilè? Ou te gentan fini lekòl klasik lè m te konnen ou? Ou potko fini. Mwen konnen li nan, ou te nan bagay fokal la e lè yo te konn ap fè, kòman yo rele bagay sa ankò? Ou wè wi, ou wè wi, e pa deba, club de débat. Nan club de, pou m di w ou potko fini. Kounye a e la m te rekonèt li nan fokal. Epi annapre mwen kwè n te swiv yon atelye. Ansanm. Kiyès nan atelye yo? Wi, donk sinema, sinema, Ciné Nouvelle an 2020 oubyen 2021? 2021. Non, se te 2020. Fen 2020? Wi, se te debi, debi 2021. Epi vwala, kounye a m pa konnen, e vwala, di ti mo, di de twa ti mo. Kounye a li se etidyant nan sosyoloji nan fakilte Sentimèn, li se, li se komedyèn, li se animatris prezantatris. Bon, se pa rapò ansanm avèk sa ki fè nou kwaze jodi a, nou pral nan emisyon Féminitude. E li pa pou kont li, li ap ansanm avèk Dadjini Antoine k ap prepare. Dadjina Antoine. Men li pa, ou pa wè Dadjina Antoine? Non, e chakitri a m t ap montre. Se pou sa yo te ban m sanitizer a. Dadjina Antoine, m kwè se feminis. Antouka, vizaj li pa enkoni pou mwen. M konnen nan fokal. Nan fokal? Sûrement. Sûrement fokal. Ok. Donk vwala. Nou wè, fokal te vrèman gon kominote, li te konn fè ti jèn rankontre. Mentnan, genlè e sèl rezo sosyal yo nou genyen pou nou kwaze. Men bon, jodi a la, nou ansanm pou nou kreye yon kontni. Emisyon an se Féminitude. Je vous invite à al gade depi kounya. Yo ban m ti goute. M te di konsa, m vle yon kad pi rilaks, men an menm tan, m genlè, on a pris au sérieux ma demande. Epi vwala, nou la. Èske m oblije di nan ki espas nou ye? Non. Paske se pa yon kolaborasyon. Yon ti kad rilaks. Ap gen ti goute. Ap gen ti diven, vwala, jisteman. Madam, m pa pran vizaj ou non. Ou pa bezwen enkyete w. Vwala. Vwala. Petit diven. Nou pral pase yon bon moman. Ok? Un bon moment. Lè nou al gade emisyon an, nou ap wè sijè a byen espesifik, n ap wè sijè a avèk anpil presizyon. Men la m ka di nou pral pale sou feminis an jeneral, kisa li ye, kisa l pa ye. E gon atansyon, gon aksan espesifik oubyen on aksan patikilye ki ap mete sou feminis radikal. Nou pral fè ti pale sou kouran sa a anndan gwo mouvman ki se feminis la. So! M pa konn kilè vlog sa ap soti men je vous invite à aller visionner cette sortie de Féminitude. M pa konn poukisa se non sa yo chwazi pou emisyon an. M wè féminine, m ka wè féministe ladann tou, epi m wè attitude. Je ne sais pas si c'est attitude de femme et de féministe, je ne sais pas. Antouka, lè mwen resevwa yonn nan moun ki panse emisyon an, mwen ap poze l kesyon sa paske m ka resevwa yonn nan yo sou chèn KBBF. Antouka, je ne sais pas, m pa konn kòman vlog sa ap pase, yo ban m yon ti goute ankò. Sa di ke yo ban m goute, yo pa bay moun ki pral filme a goute. Sèlman atansyon, figi nou nan men l. Viv Féminitude pou 100 tan mezanmi. Envite m non, envite m chak semèn. Son envite m ye kanmenm. Jeneralman m toujou gen pwoblèm sa vlog mwen yo, yo pa fini men bon li fè cho e mwen nan yon liy la etc m di pandan m ap fè montaj vlog la pou m poste jodi a menm m di fòk mwen fini an gwo emisyon an te vrèman padon wi je disais que an gwo emisyon an te byen pase je me suis bien amusée menm si pèsonèlman je pense que. Je pense que lè nou al gade videyo, emisyon an, fòma, kòmsi chita, byen relax, ap bwè a, se sip and discuss, ok? Kòm mwen menm mwen te mande de yon fòma kote n ap ka relax epi alèz, yo di m se pou sa yo te chwazi sa yo, diven an, chakitri, etc. Epi dezyèmman, moun ki te envite m nan, m te tou pale l de sip and discuss pou m te di l konsa, m ap envite l etou etou. Men bon, ce n'est pas trop, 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 trop grave pou mwen antouka, men m aprann. Apre sa, je pense que kote teknik, se pa t two mal, menm si moi, je n'ai pas trop apprécié. Epi pou lè a tou, m pa t twò apresye, men echanj yo, j'ai très, très, très apprécié paske e kòmsi son, ou pa konn wè lè w al konpoze, e kòmsi se te yon sòt d'examen, paske mwen revize, mwen repase tout lide m, tout teyori, si m ka di konsa, mwen konnen e mwen rewè ankò pozisyon m antanke pozisyonalite m antanke feminis, et je pense que je suis vraiment, vraiment, vraiment sur la bonne voie e m kontan sa. Emisyon an te dwe pibliye dimanch pase, dimanch ki te 31 out, m pa konn kisa k pase l pa pibliye, antouka m pa resevwa lyen, m pa pral mande tou, paske mwen kwè mwen te mande pou mwen vizyone videyo a, emisyon an anvan l pibliye, yo poko di m anyen, bon m panse l poko pibliye tou. Antouka, rete konekte, dès que li pibliye, m ap fè nou konnen nan yon vlog. Epi, yes, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Nous sommes maintenant à 1000 abonnés. Mwen kontan, mwen trè, trè, trè kontan. E nou pa fon ide kòman sa ankouraje m apre 6 an, menm si m t ap plede tonbe leve, relanse, kanpe ankò, etc. Men la, vrèman, mwa septanm nan tou, se mwa e anivèsè Chemika BBF, mwen vrèman kontan. Rete konekte ak Chemika BBF tout kote sou rezo yo. M sou TikTok, Instagram, Facebook, epi chanèl YouTube lan la, nou ka rete konekte ansanm avèk mwen menm tou, Michael Charles. E vwala, pou mwa septanm lan la, gon kolaborasyon ki ap fèt avèk òganizasyon feminis Gran Jipon sou sante seksyèl avèk jistis repwodiktif.